Yon lòt videyo reyaksyon sou San Limit Show. Bla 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 bla. So nou tounen ankò pou yon lòt videyo reyaksyon. Sou ki atis nou pral reyaksyone ankò? Sa se yon nouvo talan, men genlè fè yon mizik avèk Watson G. Watson G. Yeah. Yeah. Depi Watson G nan mizik la, mizik la valide monchè. Valide. Alèz. Ebyen, ann kòmanse, m pa renmen pale. M toujou di nou sa, mwen pa renmen pale. Ann play. Ann play, ann play. Orange Beat Media, Media. Yo Black ou la? Ti beat la byen kòmanse la, vibe la byen kòmanse. Antouka. Ann play, ann play. Ou pa konn moun ou menm. Eyo za! Depi Watson G la pou tande Eyo sa! Eyo sa pa prete dèyè menm, bon jan di la. Eyo sa e nèg ki fè beat la? M kwè sa. M kwè sa. Mizik la rele M anvi ale. M anvi ale. Ki kote? Mizik la rele M anvi ale. Ann play! Yo we dog peki. Text. Pi piti pami gran yo, ey. Genlè ti bouda, genlè ti bouda pa la non. M pa tande ti bouda non. E nou deja tande nèg la wi. Pi piti pami gran yo, we dog peki. Nèg la, sa se nèg la. Nèg la. Ann play. M anvi ale, ale, ale. M anvi kite peyi m pou mwen vwayaje. Ah, mesye. Se anvi ale kite peyi l pou y al vwayaje. Men ki kote w prale, gason m? Ki kote w prale? Yo, jan misye ap pale a, misye pa gen yon kot soti l vle soti nan peyi a. Ou konprann sa m di w la, m te mèt Sendomeng, li anvi ale. L anvi ale. Anvi ale, Antouka, ann play. M anvi ale al viv aletranje. M anvi respire. Ou wè sa m di w la, se aletranje l vle ale. Sa vle di misye vle kite peyi a. Depi kite Ayiti, la menm Sendomeng, li alèz. Respire yon lòt lè, ou konprann sa m di w la, aletranje l vle ale. Antoulèka, men ban m di w anvan, poko, anvan misye anvi ale a, se pou yon rezon. Yeah, Fò misye ta eksplike l. Ann tande sa misye di, ki rezon y ap pral di nou an, ou konprann sa m di w la, mizik la fenk kòmanse. Anben, ann E m pa kont misye non, si di anvi ale, m pa kont li. M anvi fè bagay, pa gen moun pou mwen. M anvi viv alèz, m anvi fè sesi, m fè sela, ye, ye, ye. Ou konprann sa m di w la? Misye kòmanse ap pale la. M wè kote misye, m wè kote misye vle rive a wi men. Misye gen anpil bagay li vle fè men pa gen moun pou li vre. E menm sa nou te fè tou dènyeman la. Misye di anvi viv alèz, ou konprann sa m di w la nan peyi Ayiti a menn. Tout jounen, tout jounen se nan tèt cho w ye, ou konprann sa m di w la pa. Nan kouri, ou konprann. Ou moute pwoblèm, ou desann pwoblèm, se yon blokis. Sigarèt l ap fimen nan de pwent. Se yon blokis toupatou, ou konprann sa m di w la, misye vle viv alèz, se pou sa li vle ale, ou konprann sa m di w la. M anvi fè plis bagay men m pa nan bon peyi. Kiyès ki pa t ap kontan pou l ta gon bèl avni? M ka. Ou wè sa m ap di w la? A manti monchè. Ou wè ou fin pale gason m. Kiyès k ap nan yon peyi, kiyès ki pa ta vle pou l gon yon bèl avni? Mwen m ta vle gon bèl avni. Kiyès nan nou ki pa ta vle yon bèl avni? Men peyi a pa pèmèt nou sa. Peyi a pa pèmèt nou. Ou konprann sa m di w la wi? Se pou sa misye di l anvi ale. E anpil ti jèn an Ayiti anvi ale tou. Anvi ale. Pafwa se posiblite a yo pa gen. Yo pa gen posiblite a. Fè chwa kite peyi m pou m al chache lavi. Malgre nou kritike men m renmen Ayiti. Nan lide m ap konte kòb pou m reyisi se pa nan dwòg. Chak jou mwen. Ou wè misye di yon pawòl la menn. Pafwa anpil ti jenn ki kite Ayiti menn. E pa renmen yo pa renmen peyi a non. Men sikonstans fè ale. Jis pou paske yo bezwen fè kèlke de choz, yo bezwen reyisi kèlke de bagay. Yo pa ka fè l nan peyi a, men y al fè l, men imedyatman yo fin rezoud, byento y ap tounen. E fò m di w. Ti jèn yo bezwen gen yon avni, ou konprann sa m di w la, men peyi a pa pèmèt sa, yo vle vwayaje al yon lòt peyi pou yo ka wè si yo ka jwenn opòtinite, ou konprann sa m di w la. E de sa misye ap pale la. E ban m di w, si peyi a ranje, gen anpil ti jèn k ap tounen. Anpil, anpil ap tounen. Paske gen pafwa yo nan peyi a, kèlkeswa peyi a, an etranje. Yo pa santi yo alèz vre non. Senpleman yo fè plis kòb, ou konprann sa m di w la, plis mwayen antre, epi yo fè plis bagay yo te anvi fè deja, men Opòtinite. Ayiti pa two ba yo opòtinite a, nan lòt peyi a yo gen opòtinite sa, yo regle tout sa yo bezwen. Men, e pa paske yo ta renmen viv nan peyi sa. Fi soti pou m pran lari men m pa gen kòb. Anyen p ap chanje men m gen pou m chanje lavi m. Travay chak jou in my life yon jou pou m woule machin. M anvi. Yeah. Travay chak jou in my life. Travay chak jou nan lavi m. Pou yon jou pou m gen la machin. Yeah. Alèz. Pou yon jou pou y ap woule yon Mercedes. Ou konprann sa m di w la wi? Yon bèl mak machin. Ale, ale, ale. M anvi kite peyi m pou mwen vwayaje. M anvi ale, ale, ale. M anvi ale, ale, ale. Refren an rèd menn. Refren an rèd, refren an rèd anpil. Vwa misye a, Watson G poko parèt. Vwa misye a byen penetre nan. Bon, bon, m di w, Watson G poko parèt menn. E lè Watson G parèt, Se misye, ki misye se yon nèg premye fwa m tande l byen pase konsa. E Watson G menm. Imajine w lè Watson G antre menm. Pi ale al viv aletranje. M anvi respire, pa gen lè pou mwen. Non, pa gen lè pou mwen. M anvi fè bagay, pa gen moun pou mwen. Pa gen. Genlè Watson G pral rantre la wi. M anvi respire, pa gen lè pou mwen. Nèg yo anvi respire men pa gen lè pou yo. Ou konprann sa m di w la? Bagay la konplike. Yon gwo pwoblèm, yon gwo pwoblèm. Gwo pwoblèm, e pa pwoblèm matematik ankò non. M anvi viv alèz, m anvi fè sesi, m fè sela, yeah, yeah, yeah. Moral a zewo, moral a zewo, m anvi. Moral a zewo. Poko. Moral a zewo. Mizik sa tankou m te konn tande. Mizik sa m te konn tande l wi. On preview, m pa konn si mizik la pa te ko soti men m te konn tande ti mo sa. M anvi wè m pi wo nivo. M anvi wè m pi wo nivo. M anvi wè m, m anvi wè. Tout bèl plan m yo nan dlo. M ap viv yon vi zannimo. Ah, genlè mizik la te soti. Videyo a genlè potko soti. Alèz. Yeah. E sa l te ye, m konn tande l deja wi. Yeah, m pati misye a m pat chonje l. Ou konprann sa m di w, m pat chonje pati misye a. Men Watson, Watson Yeah, ou konnen se Watson ki pi popilè. Sou TikTok la men, pafwa yo konn ap woule men. Yeah. Antoulèka, ann play. Men tande sa misye di a, tout plan nan dlo. Ou konprann sa m di w la? M anvi wè m pi wo nivo. Tout plan misye nan dlo man. Damn. Antoulèka kite l mache. Pa bò isit lavi pa dous nèg. Pa kont nou gwo gason men la rann nou mèg. Nou tout ta vle gon vi de luxe nèg. Ya mwen ti vre non Watson G. Pafwa ou konn bo gason frè depi w nan mizè frè ou parèt lèd wi papa. Lèd man. Antouka. E pafwa ou ta anvi gwo wi men. Kote ou. Twòp mizè fè w mèg wi konpay. Ou mèg, w ap panse. Alèz. Men se pa lavi lavi pap di w nèg. Se kòmsi m wè mwen pi devèn. Oh God, santi m mare. Pa de pwoblèm m ap andire. Nèg yo ap travay, nèg yo ap baye men. Nèg yo ap baye men. Grangou ak loukout sa men. Antouka. Yo, Watson G ap byen pase non, misye rèd. Misye rèd anpil. Watson G se. Ah, yon talan konfime li ye. Oh God, èske l ap ka dwe ye? Yeah, m anvi konte milyon, lè w gen jan sa bèl, siksè met divizyon, isit depi w ap fè l. A mwen ti non. Se anvi konte milyon. Ou wè jan sa bèl, lè w ap konte yon milyon. Ap voye kach la anlè men. Men malerezman, siksè a pa fasil non ti mesye. Siksè pote vizyon lè w ap fè l men. Anpil moun gen vizyon lè w gen siksè, ou konn sa m di w la wi. Yo vle mete pye w pye devan pou tonbe men. Yo rayi w. Yo rayi w, siksè a pote sa pafwa ladan l. Tout moun vle gen siksè, men siksè a, lè w ladan l tou li pa fasil. Li pa fasil. Gen anpil pyèj devan l. Depi w gen vizyon, nan sa w ap fè w ap wè l. M gon sèl opinyon, lòt bò dlo pou m al bèl. M anvi ale, ale, ale. M anvi. Ale, ale. Se ti gen yon sèl opinyon lòt bò. Dlo. Pou y al bèl. Sa m di w la vle di, li gentan pèdi espwa nan peyi l pou, sa vle di nan peyi l li pa santi l ta, li pa ka, li pa ka bèl ladan l vre, li pa ka gen vi l anvi gen an nan peyi l ankò. Se nan lòt peyi Pou l ale pou l santi l bèl. Ou konprann sa m di w la? Alèz. Sa dwòl menn. Pawòl sa yo se pou tande l nan bouch yon Ayisyen k ap viv nan peyi l menm di pawòl sa yo ta sipoze bay tèt. Bay tèt. Ah, se bagay la. Kite peyi m pou mwen vwayaje. M anvi ale, ale, ale. M anvi ale al viv aletranje. Alè pa ta sipoze konsa non man, lè map tande nèg yo kap di yo anvi ale al viv letranje a man. Ta sipoze lè w nan peyi w santi w pi byen, alèz ou pa mande soti la, ou konprann sa m di w la wi. Alèz. Moun ki ta sipoze, moun ki lòt bò ta sipoze m anvi al nan peyi m, ou konprann sa m di w la e konsa pou l ta ye men malerezman se moun ki nan peyi a ki vle soti. Bon, youn nan bagay, youn nan bagay, nou menm pafwa ayisyen nou vle ale nan lòt peyi, men ki nasyon ki vle vin nan peyi nou? Men pwen an, ou fwape kote li te dwe fwape a, e la. E la m bezwen rive avè nou. Antoulèka, e sekrè sa a. E pa paske tou yo pa ta vle ale non. Men yo deja wè tout sa k ap pase nan peyi nou an. Ou konprann sa m di w la? Paske peyi an nou an plen bèl kote yo ka vizite. Ou konprann sa m di w la wi. Men yo wè sa k ap pase nan peyi nou an, pa gen sekirite. Ou konprann sa m di w la wi. Antoulèka, menm nou menm nan k ap soti nan peyi nou ale nan lòt kote, lòt kote se tankou se kouri n ap kouri. An nou pa pale de sekrè sa yo, ou konprann. Non, fò nou pale yo pou moun yo ka konnen. Ou konprann sa m di w la wi. Fò nou pale yo. Ase nèg yo konnen sa. M anvi respire, pa gen lè pou mwen. M anvi fè bagay, pa gen moun pou mwen. M anvi viv alèz, m anvi fè sesi, m fè. M anvi fè sesi, fè sela, men pa gen moun pou mwen. Pa gen lè pou mwen. Antoulèka nèg yo byen lage wi mesye. Se la ye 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 ah. Erodson promo. Mizik la fini la. Mizik la fini la. Genlè mizik la fini la wi. Ya li fini la. E so mizik la byen bay. Nèg yo byen pase. Prensipalman Watson G. E premye lòt nèg la bon premye fwa m tande misye, misye pi byen lage menm. Non misye lage byen. Bon misye lage byen, li pa pi byen lage pase Watson G m di non. Non nèg yo tou lè 2 byen pase. Tou lè 2 byen pase men misye byen lage antanke yon nèg. Fò ta di yon nèg ki konn chante deja wi papa. Sa vle di yon nèg ki gen esperyans ki deja nan mouvman, ou konn sa m di w la wi. Alèz. Epi pou m fè analiz e pa m, e mizik la vrèman bèl. E nèg yo ap esplike yon reyalite tankou mwen menm reyalite sa m viv li deja paske nou sòm ayisyen, konprann wi. Mwen m se ayisyen e m viv li deja e m gen anpil talan men m oblije pafwa m pa ka devlope l nan peyi m vre yo pa ban m opòtinite. M oblije nan yon lòt peyi pou mizik la, m wè mizik la vrèman nan sans mwen e m ap bay 8 50 pou mwen menm. Epi m pa konnen bay avi pa w. Bon avi pa m, so tout moun ki gade reyaksyon sa ta m kwè yo tande mizik la deja, ou konprann sa m di w la, paske mizik la genlè te soti. Men video a pa te ko lage, ou konprann sa m di w la? A m te konn tande ti pati Watson G a. Lòt nèg la, m ka te konn tande l men m pa t chonje. A wè lè Watson G antre a, m tou chonje vès pa l la. Ou konprann sa m di w la wi. E mizik la rèd. M renmen jan nèg yo lage sou mizik la, ou konprann sa m di w la. Tou lè 2 nèg yo byen pase, Watson G kraze sa plat. Kòm yon talan ki deja konfime, ou konprann sa m di w la, lòt nèg la tou pa rete dèyè, li byen pase. So m ap ba mizik la 9 sou 10, 9 sou 10, yeah. Alèz. Epi pa bliye e. Abòne. Abòne paske majorite moun k ap gade videyo nou yo, yo pa abòne, abòne epi bay videyo a yon like. Kòmante. Kòmante, di m sa w pa renmen, di m sa w renmen. Yeah. Epi pa bliye. Ou ap di yon bagay? Non, m ap fin pale. Epi pa bliye, kite nan kòmantè a ki pwochen atis ou ta renmen nou fè videyo reyaksyon pou ou. Ayy nou menm San Limit Show nou devan nou devan nèt. E se nou li ye li pa yo. Yeah. Epi lè w ap gade reyaksyon yo tou, si w wè nou sote yon pati nou pa bay fokis ou konsa nou pa bay mo a enpòtans, ou ka di sa nan yon kòmantè. Pou sa, espas kòmantè a la. E pou nou ka di nan erè nou fè e sa nou kite dèyè nou pa pran. Ou konprann sa m di w la wi? Pa bliye kòmante, jan misye di la, abòne, epi pataje videyo a tou paske fò lòt moun wè travay n ap fè a. San Limit Show, pla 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 pla.